Hey guys, Gran Prèt Wayal Sylvane Ramsey te pase nan emisyon sa pou l t ap rakonte, l t ap pale kijan ke trè byento li gen pou l pran twòn ni, pou l moute sou twòn ni, pou l gouvène. Pou l gouvène, l pale de lafen ki gen pou rive Ayiti, li pale de lafen ki gen pou rive nan mond lan, e l kòmanse fè de pwojè pou li kapab siveni avèk bezwen sa mond lan gen bezwen. E li pran yon lòt dimansyon kounye a la, li marye avèk Bondye, ke sa vle di li se madanm Bondye kounye a la, gen yon lòt dimansyon. E m envite nou swiv ansanm avèk mwen. Li fè anpil lòt, anpil lòt gwo deklarasyon, anpil pawòl. M envite nou swiv ansanm avèk mwen. Swiv ansanm avèk mwen. Epi, n a di m sa n panse nan kòmantè. Se sèl mwayen ou kapab ede m avanse lè ou abòne avèk chanèl la. Ok? A la pwochèn. Byen le bonsoir, politiquement, socialement et économiquement, nous sommes heureux et fiers de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable, Blocus. Alors Blocus, lancez le rappel, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct, bien sûr, et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes bel et bien live sur YouTube via notre channel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm, la tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Le récent mariage symbolique de la sœur Sylvanie Ramsey, alors et communément appelée grand prêtre royal, d'avec le Dieu créateur continue de faire des vagues. Certains spécialistes ou bien spiritualistes, évangélistes, pasteurs ou leaders religieux qualifient d'absurde ou d'irrationnel un tel mariage. Nous allons et certainement avoir les réactions de la sœur Sylvanie et dans une poignée de secondes sur la question. Et comment, et alors je vais parler de la sœur Sylvanie, arrive à gérer ces deux relations amoureuses avec Dieu et le fameux prêtre Donald. Et pourquoi la sœur Sylvanie se considère-t-elle comme Yahweh, comme Vierge Immaculée, comme Myriam et comme la femme de Soulouk? Et c'est quoi, évidemment, le Troisième Testament? Autant de questions, hein, qui seront au menu de notre débat ce soir. Bonsoir, grand prêtre royal et sœur Sylvanie, bienvenue à Blocus, l'univers de la formation, de l'information et de l'éducation, bien sûr. PRG. Bonsoir, Tabernacle de Paix. Bonsoir a tout moun ki ap swiv mwen. Mwen kontan avèk nou jodi a. Mwen konnen anpil moun poze kesyon. Alò, mwen prèt e disponib pou m reponn tout kesyon ke nou gen pou mwen. Enben, danble, ban m kòmanse poze w kesyon la, paske m gen tout yon panopli, tout yon kiryèl, tout yon ribanbèl de kesyon. E mwen te wè sa nan, atravè les réseaux sociaux, mwen aprann ke w te marye avèk Dieu Créateur lan, men ou pa t envite m, m pa konn poukisa. E sa k te eksplike maryaj sa a? Paske gen moun ki pa rive konprann ke ou te rive marye avèk le Dieu Créateur. Ban m presizyon. Bon, li pa t ap fasil pou moun yo konprann, paske yo li Labib, men yo pa konprann sa yo li ladan l. Paske si Letènèl pa ba w disèneman pou konprann sa w ap li a, ou p ap janm konprann. Lè ke yo te wè ke nòs anyo a gen pou l fèt, yo menm, legliz di ke legliz se, pou yo menm, se madanm Kreyatè a. Men yo menm, yo pran l sou pwendvi espirityèl, ki pa literal. Letènèl dèzame li menm, li di ke mwen menm, Silvani, mwen se madanm ni. Nan sans ke mwen se madanm ni, mwen reprezante legliz vivan sou latè. Paske se mwen menm ki tanp lan, epi li menm li abite nan mwen. Kòm lespri de verite, se li menm ki lespri de verite, li chita nan mwen. Alò, si m se tanp Letènèl, Li vin fè yon sèl avèk mwen, li marye avèk mwen. Tout moun gen dwa ap di ke yo pa konprann, yo pa konprann, yo pa konprann. Men, li te di yo deja ke nan, li ba yo parabòl la deja nan Lik 14, vèsè 15 a 24, li ba yo parabòl ke kòman festen l lan ap ye, ki se nòs li. Li voye envite yon pakèt moun, yo pa vini. Tout moun ki ap li Bib la, ki panse se yo ki gen levanjil, yo tout nan moman nòs la, tout moun ap okipe. Pa gon moun k ap konprann, pa gon moun ki ap disponib. Egzakteman, parabòl Kris te bay la, se sa ki fèt. Egzakteman, kounye a ou pral gade nan Apokalips, si w ale nan Apokalips 19, ou kòmanse li. L ap pale w, vèsè 17 la ap pale w de festen de Letènèl. E se nòs anyo a. Ou ka kòmanse li depi nan premye jiska vèsè 9, de 9 ou kontinye rive nan 17. Lè w li l, w ap wè ke li di w men kòman festen l lan ap ye, li rele yon pakèt zwazo pou vin asiste festen l lan, paske li te deja bay parabòl la ke moun sa yo, yo p ap disponib. Menm jan lè Kris t ap fèt, wa Ewòd te fè tiye tout ti gason, men Kris te fèt kanmenm. Ki kote l te fèt? Nan yon pak bèt, avèk de twa ti grenn moun. Alò, festen an, li pa fèt nan legliz, jan legliz te panse, nan gwo bilding k ap gen 10 000, 40 000 moun, 50 000 moun, 100 000 moun. Li fèt avèk yon ti gwoup moun ke Letènèl rele e li revele ke men lè a rive. Menm jan lè m te vini, m te di ke se setan nou rete pou fen an, pou fen mond lan. Yo te di m ke kòman m fè konnen Labib di ke pèsonn pa dwe konnen, men m pa t konn si m te madanm Letènèl. Alò, si w gen madanm, ou pa ka gen sekrè pou li, se sa k fè l te revele m ni an 2011. Li te revele m, li te montre m ke men dat la fen ekri nan syèl la an 2016. Lè sa te rete 11 an. 2016, m fè revelasyon an, li make nan syèl la ban mwen. Men konbyen ane k rete pou lafen rive? Men lè m di sa, tout moun ri m, yo griyen dan sou mwen. Men, nòs la fèt, yo pa envite, jan w wè l te di a, genyen ki twò bizi, tout moun yo pa kwè ladan l, yo pa aksepte l, men nou menm nou fè l. E nou fè l, nou kwè ladan l, fen an ap rive, tout bagay ap pase devan tout nan zye legliz, legliz ap nan kote yo ye a, e la y ap toujou ye. Mwen dakò, men kiyès ki te selebre maryaj la, paske gen 2 aspè, gen yon kesyon li gen plizyè volè, e fòk an prensip ta dwe gen yon pastè, m pa konnen oubyen yon prèt ki ta selebre maryaj sa, epi nan yon maryaj gen 2 fason, swa se gason ki fòmile demand lan oubyen swa se madam nan li menm ki mande, èske se Dye kreyatè a ki te mande pou l marye avè w oubyen se ou menm ki koutize l pou te marye l, m pa konnen, kiyès ki koutize lòt? Bon, mwen menm, se te yon bagay ki te vrèman difisil pou mwen. An 2020, m te fè yon revelasyon, mwen wè m ap pale avèk Dye kreyatè a tankou se mari m li ye. M te twouve ke se yon enpètinans, kòman m fè ap pale a Bondye nan sa, nan sans sa a? M di sè Carole sa, m eksplike l, m di bon, gon pwoblèm, m pa konn kòman m wè m ap pale avèk Bondye tankou se mari m li ye, èske Labib pale de sa? Li di m wi. Oze 2, vèsè 16, al li l pou wè. Li di gon moman k ap rive, nou p ap rele m. Li di konsa, ou p ap rele m Pè, ou p ap rele m Dye ankò, w ap rele m mari w. M pa t konn sa, m pa konn li Labib. Se li menm ki di m sa. Alò, kounye a la, lè w li l vrèman vre, men mwen menm, m rete neutre, m pa, an 2021, Kreyatè a vini, li di m konsa ke, men sa m pral fè. Li ban m, li di ban m dat, le 7, 7 janvye, li ban mwen pou m selebre yon festen de nòs. Men se, li di m ke festen sa se nòs de lanyo. Alò, se sa k fè ke ou wè Gran Prèt Donald. Gran Prèt Donald se, m pa rekonèt, se pa yon moun ke m te konn avan, se pa yon moun m konnen, se yon moun jis ki ap swiv levanjil la menm jan ak tout moun. Epi Letènèl jis ban m non l, menm jan tout moun ki nan misyon an vini. Se site Letènèl site non an ban mwen nan dòmi, epi li menm li vini nan misyon an. Men depi avan l vin nan misyon an, Letènèl, m gon chèz ki agoch mwen, Letènèl di m chèz sa rezève pou gran prèt, e gran prèt Donald di m nan dòmi an se pou li l rezève. Alò, lè l vin vini, nou pa wè l sou chèz, m di l, bon, li nan misyon an, aprè 6 mwa, 6 ou 7 mwa, li menm li gen revelasyon pa l, mwen m gen pa m, men mwen menm m pa, mwen menm m pa janm sere anyen, tout sa m wè m di l. Alò mwen menm m se yon moun san filtè, m pa gen rezèv, m fè, m di tout bagay ke Bondye montre m, mwen di tout bagay. Kit yon moun konprann, ou ka poze m kesyon m ap reponn. Selebrasyon an, Letènèl pa t di m pou m pran pastè. Paske Letènèl prezan nan mitan nou, li pa bezwen pastè. Lè l te jwenn Adan e Èv, dayè li di m, e mesye a se Adan, m se Èv, se restore l ap restore tout bagay, li pa t janm te rele yon pastè. Se li menm, Dye kreyatè a ki te prezan, li ini de moun sa yo, li fè yo vin mari e fanm. Alò, li menm kreyatè a, li bezwen yon kò pou l manifeste, li chwazi mesye a kòm kò sa. Ebyen, e sa k fè anpil moun souzestime Bondye, yo pa konprann kiyès ki Bondye. Menm jan lè yon lwa monte nan tèt yon moun, li manifeste, l pale. Letènèl se konsa l pral manifeste la pou l pale nan mwen. Li pral fè l, li di gon moman k ap rive ou p ap jwenn Silvani, se li menm kreyatè a ke w ap jwenn. Paske li vini pou l restore tout bagay. Sa vle di gran prèt Donald ki akote m nan, li menm kounye a la ki mari a, mwen toujou di se Yawe, se kreyatè a ki ap itilize li kòm pitit, paske mwen menm avan l fè m fè konesans a Donald, li konn sa l di m? Li di m ke, li di, je vais vous présenter mon fils bien-aimé. Epi nan dòmi an, m wè se Donald ki parèt devan m. Sa vle di, m pou ryen. Alò, si legliz pa ka konprann, legliz nan fè nwa. Lè Letènèl te di yo ke Lespri de verite pral vini, l ap kondi yo nan tout verite, y ap toujou rete nan sa yo kwè a, yo p ap dakò avèk mwen. Yo pa dakò a Twazyèm Testaman an, e Twazyèm Testaman, tout sa l di, tout se sa yo ye. Dakò. Eliside sa pou nou, Sè Silvanie. Donk, an klè, jodi an, kòman m ka, ou gen de mari? Si n pran l nan de dimansyon, nan sans imen di tèm, Donald se mari w, e Dye li menm, nan sans espirityèl di tèm, se mari w tou. E kòman w rive fè jonksyon sa a? Èske pa konn gen jalouzi yon bon lè? Paske si n gade nan ka Jozèf la, w sonje, si Jozèf pa t nèg ki se pa t yon bagay espesyal, li te ka fè jalouzi tou pou yon bon maten, li tande Mari ansent. E sa fè m ap mande w, èske la a, e kòman yo antann yo la? E gran prèt lan, èske w gen de mari, èske gran prèt lan antann li a Dye? Èske w gen posibilite pou fè pitit pou Dye, piske se mari w? Èske w gen posibilite tou pou fè pitit pou gran prèt Donald? Ebyen, se sa k fè sa anpil moun pral konprann. Sa ki ap pase avèk mwen an, se sa k fè ou pral gen plis verite de tout sa ki te pase nan ansyen tan an. Pa gen anyen ki nouvo. Tout sa k te fèt, se yo menm k ap refèt ankò. Alò, tout moun konnen ke yo di ke Mari te ansent, men kòman l te ansent, patati patata. Men Letènèl di, m ap fè senk pitit. E senk pitit sa yo, pitit kiyès y ap ye? Pitit li, men kòman l ap mete yo nan vant mwen? E pa Donald l ap pase pou l mete yo nan vant mwen? Li di w timoun sa yo ap fèt a tout pouvwa yo. Men èske mwen menm m pou yon bagay? Dayè mwen menm m deja gen timoun yo, timoun yo gran. Men Letènèl te montre m depi ke timoun yo vin adolesan, l ap pran yo nan men m. Timoun sa yo se timoun ke l rezève pou fè travay li. Men kounye a la, m ta renmen konnen èske legliz chita ap tann nòs de lanyo toujou? Paske li fèt deja. Yo pa envite paske tout moun te okipe. Kit yo pa vle l, li fèt deja. Letènèl siyen dèyè l. Sa vle di, yo mèt chita tann. Sa k pral vini la kounye a la, se lagè, twazyèm batay la Letènèl ap ban, m ap pale de li depi 2020, ki gen pou vini, men l pral vini. Lè m te vini an 2019, m fè yon videyo le 28 desanm 2019 ki pale de tout sa ki ta pral pase nan ann Ayiti la. Pa gen yon moun ki te kwè non. Letènèl te di yo se twa bagay k ap genyen, 66, 77, 14. W al gade premye videyo sa, w ap jwenn li ladan l, men pa gen yon moun ki te fè m ka. Letènèl, tout moun bezwen konnen kisa ki 66, kisa ki 77, kisa ki 14. Mwen menm m pa t ka eksplike yo l, m pa t ka di yo li. Men egzakteman kounye a, tout moun wè l avèk de zye yo. Prezidan an mouri. Letènèl te di premye sa k ap fèt, se prezidan k pou pa la. 7, setyèm mwa. Sa fè konbyen? 77? 14. 14 la, egzakteman 14 out li te ban mwen an 2019 pou m te antre nan peyi Dayiti a. Se te misyon sa a pou vin elimine afè Bwa Kayiman nan peyi a. Egzakteman 14 out 2021, ki sa k pase? E 3 jou davans, Letènèl mande, kòman m rele? 14. Epi egzakteman sa, li frape pye l, menm jou 14 la, m vle wè pou gen yon bagay, pou bagay Bwa Kayiman nan peyi a ankò. Sa vle di tout sa yon moun, tout sa m vin di ou pa kwè, w ap regrèt demen, paske sa m di a e li k ap fèt. Donk tèm madanm Bondye a e ou. Mari m Yawe. Se li k di m rele l konsa. Li di m, ou konnen lè m ap bay mesaj. Ou andose l. Lè m ap bay mesaj m te konn di lespri Yawe di. Li di m pa di lespri m, lespri Yawe di. Di mari m Yawe di. Alò m oblije, li di m otomatikman ou kòmanse rele mari w, w ap wè tout bagay ap fèt pi rapid. Sa vle di tout bagay li vin fè yo, tout pral fèt. Li montre m yon timoun k ap kouri monte eskalye a, li di m jan w wè timoun sa ap monte eskalye a rapid la, se konsa tout bagay pral pase devan zye tout moun. Alò fòk mwen kontinye rele l mari, se pa paske moun panse yon bagay. Letènèl se mari m. Paske gen moun ki ka estime ke se yon blasfèm. Paske m poze w kesyon nòmalman, jan moun ka kwè sa. Se li ki mande m pou m fè sa. Ok. Dakò. N ap kontinye e a deba paske tèlman gen kesyon m pral soulve la. E w ap konfime pou nou paske wòl jounalis lan lè l tande yon bagay li pa kouri repete l. Li gen 2 son klòch, e gen yon premye son klòch li gen, gen yon dezyèm son klòch. Èske se vre, alò konfime ou enfime, tèm jounalis sa, jounalis yo renmen itilize l, èske se vre ou pèdi kèlke plim, lè m di kèlke plim nan, nan kèlke nan misyonè w yo, ou ta pèdi ladan yo, selon enfòmasyon ke m te genyen, gen ki ta konvèti, ki pran lòt kote, lòt sektè pou yo menm. Èske w ka konfime oubyen demanti bagay sa? Gen m aprann ki gen al nan MDC, etsetera. Ban m nouvèl sa. Non, non, wi, wi, sa posib. Paske Letènèl te deja avèti m, li di m se pa tout moun k ap rive avè m. Paske mesaj la rive yon kote, li vrèman di, pa gen moun ki konprann li. Letènèl te moutre m yon chodyè legim k ap fèt. Legim nan. Bèl legim men mwen wè se yon men asosi k lage lage anndan legim sa. Legim sa yo pat asosi a yo pa retirel yo yap yap yo kontinye yo kontinye ap bwasel yap virel. Alò son legim tout moun dwe manje men li mèt li amè wap oblije manjel. Alò se legim sa ki koz anpil moun lè yo rive e sak fè nou menm mesaj sa men kòmanl ye Letènèl tou di sa menm si w te wè w plen moun gade ti gwoup moun kap avèw la li pap anpil paske gon moman k pral rive pou mwen la se gon 3 zan edmi k pa pou mwen Letènèl pral serem men l paka al serem a tout moun Apokalips dil li pral serem men moun li pral serem avèk yo son ti gwoup moun kap rete. Aprè sa lòt moun yo ki dèyè a yo menm, dragon an pral fè yo lagè. E men mwen menm moun sa yo ki avèk mwen an. Se pou sa, chak jou pou moun pral, bon moun ki te di y ap pran plas tout moun ale, m pa bezwen di w. Men, Letènèl montre w moun prale, moun ap vini. Moun ap kite peyi etranje, moun ap vini. Olye nou, bon, gon seri de moun, bon pito yo ale 50 mil fwa, yo pa itil nou anyen non nan minisyon, nan ministè a. Ou bezwen men, men nou bezwen men pou al plante pou nou la, kote yo? Nou p ap jwenn. Sa k ta ka pèmèt yo kite w? Ki sa k ta lorijin de sa? Egzakteman, se sa menm. Se sa k ap pase yo ke yo pa konprann, li depase yo. Sa vle di yo pa t konnen ke t ap gen maryaj fizik, yo panse se yon bagay ki t ap espirityèl. E lè Letènèl anonse ankò ke gon lòt festen ki pou fèt le 20 fevriye, anpil moun ko gen pwoblèm, tandiske Letènèl se alyans lan li vin fè, li vin refè avèk Izrayèl ankò. Se sa k fè se mwen sèl ki te sou podyòm nan. Letènèl mande m pou m monte poukont mwen, piga m gen moun avèk mwen. Se avèk mwen l ap fè alyans lan, e alyans sa se pou Izrayèl. Li rele m Izrayèl. Sa vle di, Izrayèl se madanm ni. Li renmen anpil. Tout moun konn Izrayèl se yon pèp. Men pèp la, mwen menm m ap dòmi, li rele m Izrayèl, paske li rele m la fille de Sion, se mwen ki res, se mwen ki tèt Izrayèl. Alò, san mwen, pa gen Izrayèl. Se sa Letènèl di m. Kisa k pral pase Ayiti byento, Sè Sylvanie Ramsey? Kisa k pral pase? Paske gen lè pral gen anpil grangou. Èske se yon pwofesi? Se yon revelasyon? Ban m detay. Wi, Letènèl avèti nou. Mwen di moun yo sa, li mete m kanpe nan makèt. Makèt yo blanch, pral, makèt pral blanch. P ap gen manje, nou menm ki te deja abitye fè kòmand, bagay sa yo. Gon moman k pral rive la, nou p ap ka fè sa. P ap gen bato k ap antre nan peyi Dayiti. Lafen, se yon grangou k pral gen, se yon famin ki pral genyen toupatou nan mond lan. Alò, moun ki li Apokalips, cheval la deyò, en. li montre m sa dènyèman, cheval lanmò a ki vlope kò l tou de nwa. Ki koulè li nwa? Li nwa oubyen blan? M pa konn. Li nwa, non mwen moun ki chita sou li a, li tou de nwa epi vizaj li bande. Bande, ou kòmsi ou pa ka wè vizaj li, cheval sa, li sòti. Egal kounya li menm se kisa l pote? Se lanmò l pote, se grangou l pote, se tout kalite bagay li pote. Alò gen anpil moun ki gen dwa pa konprann, mwen menm Letènèl mande mwen pou m plante pou li. Alò se sa m pral fè nou konprann, si w ale nan Apokalips, se li menm ki vin ban m mesaj sa lotrejou, li di m konsa ke, li di m, mwen fè w kado sizyèm liv nan Apokalips vèsè 6. Alò se sa ki vin fè 66 ke nou pral genyen an. Alò lè w li li, li montre ke pral gen grangou. Men anj ki vini an, ki vin fè mal la, li tou di anj lan, piga w touche ni avèk lwil, ni avèk ven. Alò, anpil moun legliz, m t ap byen renmen poze yo kesyon, kiyès ki ven an, kiyès ki. Ki lwil la? Ki lwil la? Bon. Ven an se diven, m pa konnen. Wi, bon, li pa fin sa nèt, m ap eksplike. E lwil sa, ki lwil li ye? Lwil senp? M pa konnen. Se yon lwil espesyal? Lwil la reprezante mwen menm ki se wen Letènèl ke l te vide lwil sou mwen an. Se sou mwen l vide lwil la. Alò li di piga, ou p ap touche lwil la. Ou p ap touche ven an. Ven an se tout moun ki avè m yo ke li di m pou m rele yo kreyasyon diven. Li di moun sa yo se kreyasyon diven. E lè yo di m bonjou, mwen menm m ap reponn yo bonjou kreyasyon diven. Se Letènèl ki ban m non an, se li, se sa l di m pou m fè, pou mwen, pou m fè. Alò, lè w pran Apokalips 6, vèsè 6, se li menm ki bay 66 la. Alò, se twa bagay sa yo ki ap genyen. De gentan pase, se 66 la ki pral, ki rete la, ki pral fèt. Alò, Letènèl mande m pou m plante nan tout 10 depatman pou pèp ayisyen ki pral nan grangou. Nou deja kòmanse, men nou bezwen plis men, nou bezwen plis moun ki pou ede. Ou mèt pa kwè. Kisa w pral plante konsa? Kasav, bannann, je ne sais pas. N ap plante. Letènèl montre pou nou plante tankou nan manje ki ka dire nan tè. Tankou yanm, li montre anpil yanm. Li montre patat yo, patat yo p ap tèlman, yo p ap ka rete twòp, lè nou fè yo, n ap vann yo pa chè. Paske lè m wè patat yo, m wè anpil panye patat, li montre m, mwen panse se 50 dola, li di non, 15 dola chak panye. Alò, nou pral gen bagay sa yo an abondans. Paske tout kote m prale yo, se kote m pral pile. M pral pile tè sa yo pou m beni yo. Alò, tout 10 depatman, m gen pou m pase vizite tout. Men, maten an, m bay yon mesaj, Letènèl montre m ke gen kote nou prale, gen moun ki p ap dakò pou yo ba nou tèren pou nou plante. E mwen wè Letènèl pase men l, li retire lapli sou zòn sa yo. Sa vle di, pa, moun sa yo p ap jwenn lapli paske l ap twouve ke yo mechan, yo pa kwè, men yo pral mouri grangou. Paske nou menm nou dwe fè manje. Sa se travay leta ke li. Alò si m pa t leta pou Letènèl, li pa t ap ban m gwosè travay sa. Li t ap twouve ke on ti fanm, m pa ka fè gwosè travay sa. E nou, m deja kòmanse. M gen plis, bon, m gen yon sèl moun ki mete 60 kawo de tè a disponibilite m la Leyogàn. Tout tè sa yo pral plante zo. Tout tè sa yo pou nou plante pou pèp la. Pou nou bay pèp la manje e chak komin dwe gen yon katye jeneral kote pèp la, moun nan dwe konnen ke l ap jwenn manje, sinon y ap mouri. Paske p ap gen manje. Alò, se yon bagay ki ap. Konbyen tan sa ap rive la? Bon, Letènèl poko di egzakteman. Paske la famin nan, kilè l pral frape Ayiti la? Li pa di si se nan 3 jou, si se nan yon mwa, si se nan 4 mwa, si se nan 6 mwa. Men li di nou kòmanse plante depi kounye a. Men li aksantye sou sa, li montre nou se voiture de course. Sa vle di avèk, depi w wè voiture de course, sa vle di se rapidite. Se kounye a la, nou menm la, nou gen, m gen moun ap travay toupatou la. Jeremi ap plante yanm, Okay ap plante, nou gen yon lòt ekip nan Benè ankò k ap fè yon, bon, Benè menm nou rive gade, nou pa konn sa pou nou fè atè. Tèlman abitan an kontan, bòkò, tout moun kontan, yo di yo poko janm tande sa nan vi yo. Kite, yo kite pou yo vin ede paske bagay sa yo poko janm tande l. Pou tè ki pa t janm plante, jounen jodi a, yo wè etranje ap soti lòt kote ap vin plante. Ebyen, Plantasyon sa a, Letènèl rele, li ba l non, li ba l yon slogan pou li, li rele, Byenvini nan plantasyon Papa Yawe. Alò, yon moun ki vle ede, you welcome pou ede, pou manje pou pèp la. Ou pa fè l, si w gen posiblite pou fè l, ou pa fè l, w ap regrèt, paske menm jan m te bay pwofesi an 2019, men sa ki pral genyen an, menm jan m te di Fritz Lambert, Letènèl te di Fritz Lambert, m te panse se te yon moun, ou p ap, ou p ap, ou p ap, ou nan lis la tou, sa vle di ou p ap monte prezidan, m te panse se yon moun, enben se pa t janm te yon moun, paske yo eseye mete Lambert la, a, tou dènyèman la, nou tande yo vin a yon Fritz. Sa vle di, egzakteman jan Bondye ban m pwofesi a, li di, pa gen, p ap gen prezidan, p ap gen, pa, gouvènman sa p ap egziste ditou. E li di, Fritz Lambert, ou nan lis la tou, mwen menm m panse se yon grenn moun. E poutan se te de moun ke l te ye. Imajine w, depi 2019 pwofesi sa nan men m, m bay mesaj la deja, li sou YouTube. Gen moun se ri yo te ri. Donk Fritz la se Fritz Alphonse. Egzakteman, Fritz ameriken vin avè l la la. Men li pa, pa gon moun la ou ka vin avè l pou mete l. Menm jan w wè a, yè ou wè mesye sa demisyone a, m gentan wè l, m bay mesaj la deja. Ke mwen wè moun nan demisyone, li, li, e, moun nan ki te responsab la demisyone, li jis ale fè wout li, li di ke kounye a se mwen k chèf. Kareman. Dakò. Èske se ou se Yawe oubyen se Yawe ki voye w? M ta renmen w pote presizyon sa pou nou. E kòman se fait-il que ou konnen se Yawe ki voye w? Ou wè kesyon an? Ok. M konprann. Lè m vini, kòman m fè konnen se Yawe ki voye m? Se paske lè l vin kot, lè l vin pale avè m, li di m, Silvani, tout sa w pral fè sou latè, se pou glwa a retounen vin jwenn mwen menm ki se Papa a. E m konnen se Bondye k ap pale avè m. Lè sa a, m pa t konn Yawe. Se Bondye, Jezi, se sa m te konnen. M potko konn Yeshua, m potko konn anyen. Alò, li menm sèlman, Papa a, li di li p ap share glwa li ak pèsonn. Sa vle di li, glwa li se pou li menm sèl. Tout sa m pral fè, m twò piti pou m ta fè yo. Men avèk li, m pral fè tout bagay. E sa m pral fè yo, yo pral eblouyi tout mond lan. Men se pa mwen k ap fè yo, se li menm. Se yon fason li pral atire tout mond lan pou zye yo fikse sou peyi Dayiti. Alò, tout gwo bagay ki pral fèt, se nan gwo mirak, tout gwo bagay ki pral fèt ap fèt Ayiti. Tout sa ke moun Etazini pral pèdi, nou menm se genyen nou pral genyen. Alò, lè yo pral genyen tout lòt peyi k ap pèdi yo nan goumen, y ap wè tout bagay ap degrengole, nou menm menm, nou la. Pandan ke yo nan, yo panse si nou, si nou pa jwenn manje Sendomeng, si nou pa jwenn, nou p ap viv, etandiske n ap viv. Letènèl li menm, li pral pran swen nou. Se li menm k ap sou tè a menm. Alò, pou l sou tè a, pou l mache, fòk li gen yon kò li prete pou l materyalize tèt li, pou l ap mache nan mitan nou. E li di sa la. Si w al, si w al nan Zakari 14, vèsè 5, ou li l, li di w sa. Li di w, Bondye, li di Bondye ap vini menm. Bondye ap vini epi sen yo dèyè l. Kiyès ki sen yo? Tout gwoup moun ki dèyè m yo. Se, si Bondye ap vini, kote l ap vini? Bondye ap vini sou latè. L ap vini sou latè, men se fòk li jwenn yon chè pou l, se espri l ye, pou l materyalize l nan chè sa, epi pou tout sa k pral fèt yo, ou pral wè se Bondye vre, paske se bagay enposib li pral fè. Vini an, w ap pale de retour du Christ oubyen se yon lòt apwòch w ap fè la? Paske yo te pale de lè l ap vini se dans des nuées. Sa se yon lòt eksplikasyon w ap bay. Sa, nou p ap pale de Kris la, n ap pale de Dye kreyatè la menm k ap vini, k ap vini sou latè. Dakò. Ou fini avèk eksplikasyon an? Wi, m pa konnen si gen yon bagay m rate. Dakò. Lòt kesyon m pral poze w, e kilè Yawe ap fè nouvèl alyans lan avèk pèp la? Bon, nouvèl alyans lan gentan fèt, se 20 fevriye a la, nou te fè seremoni an tou sa, nou poste li tou sa, se nouvèl alyans sa, kote Letènèl kòmsi li retounen avèk madanm ni, fè yon sèl avèk Izrayèl ankò. Izrayèl ki se, ki reprezante jounen jodi a, nou menm pèp nwa, e nou menm ann Ayiti, Letènèl di ann Ayiti gen yon afè de 11 tribi ki ann Ayiti deja, men se yon ti kras nan chak, men majorite se nan tribi, nan tribi Levi a yo sòti. Mwen menm, m se youn nan tribi, premye zye nan tribi Levi. E, so, tout moun ki ap poze kesyon de jan de bagay sa yo ki ap pase a, nou pa gen pwoblèm avèk yo, men pou konprann li, fòk ou priye anpil, epi Yahweh li menm la vin revele w si se verite ak si se manti m ap bay. Èske se vre Ayiti ap chanje oubyen l ap vin pi mal ke jan l ye a? Ayiti sou wout pou l chanje. Pou l chanje, mwen te di sa deja, fò l frape. E l ap frape, l ap frape di. L ap pran kou. Men kou sa a, se va dènye kou l va pran paske Dye kreyatè la ap leve l aprè. Men mwen pa vle moun yo panse se yon nouvèl Ayiti ke y ap genyen, tankou se yon Ayiti ki jis se yon chanjman k pral fèt, e pa sa ditou. Se wayòm Bondye a k ap vin sou latè, e li deside etabli wayòm ni an la nan ti bout tè nou an la. Alò, Izrayelyen yo ap tann li ann Oryan, men li menm, li deside vini ann Oksidan. Alò, se Ayiti Letènèl ap vin, sa y ap tann nan, se Ayiti l ap fèt. If your butler also has a butler, you don't need the money app where your hard work pays off. If not, there's Credit Karma. Donk an klè, p ap gen prezidan, p ap gen premye minis. Non, non, sa m di l, m di l lontan deja, pa sa, li enposib. Menm jan gen moun ki te ri m lè m te di, wè kanaval, poukisa yo pa fè kanaval? Yo pa, yo, y al fè l, y a pral fè l yon lòt kote, yo pa ka fè l, yo pa ka fè l. Depi 2020, Letènèl di fè 3 jou mach. M fin fè 3 jou mach la, pa gen bagay konsa k ka fèt. Ou wè yo goumen, yo leve kò yo frape atè, boule estang, remete estang, Jovenel remete yo, yo boule yo ankò. Paske Letènèl di non, li te mete m kanpe, bloke tout cha. Pa gen cha k ap monte, pa gen cha k ap desann. Ou ka fè ti grimas, ti bagay piti. Men afè 3 jou gra, 3 jou gra sa a, Ayisyen pral selebre l kòm 3 jou de festival. E se 3 jou festivite l ap ye pou Letènèl. Festival de louange. N ap gen bèl bagay, men se pa, nou p ap gen betiz, p ap gen yon seri de bagay. Zye mond lan pral sou nou, men n ap bay Bondye glwa nan 3 jou sa yo, paske se Izrayèl, se, si moun yo al li Estè, y ap jwenn 3 jou sa yo ke Letènèl te bay pèp Izrayèl pou yo te rejwi. Alò, lè yo vin, lè yo kòmanse, yo vin ann Ayiti, yo kòmanse fè lòt bagay. Alò, kounye a, se yo te pran 3 jou sa yo, bay Satan bwè san. Ann Ayiti, ou pa janm wè kanaval fèt pou pa gen san koule, pou pa gen pwoblèm, pou pa gen yon pakèt bagay. Mwen, Letènèl montre m menm ke se lè kanaval fèt, se sou san. Se avèk san pitit pèp la kanaval fèt. Paske se sakrifis, sakrifis, sakrifis. Ebyen, li di non, sa p ap fèt ankò. Se sa k fè w wè pa janm, depi lè a, pa janm ka gen yon kanaval ki fèt nan kapital la. Dakò. Gen kèk ti kritik ki yo adrese w, e a ou menm, m pral ba ou yo, ou pral di m èske w aksepte yo e nan ki sikonstans e sa konn rive. Yo di dèfwa e kote w reyini, moun fidèl yo konn entèdi yo e pou yo pale nan telefòn. Sa se yon premye eleman. Ou pral di n si se vre. Yo di n tou dèfwa e anfèt ou konn egzije yo e gade w, gade w nan je etsetera. E m pa konnen, yo di ankò e ou konn entèdi fidèl yo e pou yo gade syèl lan. E m pa konnen, bagay sa yo vre oubyen èske bagay sa yo, di m, ban m detay non sou bagay sa yo. Se pa vre. Se pa vre, se pa vre. Bon, m pa ka fè, m pa ka fè manti ditou mwen menm. M pa konn kòman. E si yo de ap pale, ou di non, fò youn vin sou pou yo rapòte w sa yo t ap di. Telefòn nan, nou pa aksepte telefòn rantre andedan an. Se paske Letènèl di, k ni kle, ni telefòn, ni sandal pa rantre paske yo souye. Nan tanp lan. Nan tanp lan. Yo pa rantre, men moun nan ki deyò l gen afè l nan men l, li gen afè l. Men, vrèman vre, si w byen gade, kle, tout men manyen l, telefòn, w ap manyen, w ap itilize. Bondye se yon Dye ki pur, ki sen. Se sèl lakay mwen, nan tanp pa Kreyatè a, kote li menm li deside abite a, se la sèlman ou jwenn jan de bagay sa. Li pa akse, lòt legliz yo pa aksepte moun pale nan telefòn li, vrèman, men yo pa pran telefòn ou, m pa pran telefòn ou. E lè de sè ap pale, èske yo oblije ba w rapò de sa k t ap di? Men non. Kon rapò tou sa yo t ap pale. Men non, kote m gen tan pou bagay konsa? Sa m ta kwè tou. M pa gen tan pou bagay, pou moun gade m nan zye. Bon, Letènèl di w, bon, ou pa ka pale, ou pa menm ka poze m kesyon. Kote w ap jwenn mwen pou w gade m nan zye oubyen pou m wè w nan zye? Menm wè ou gen gan nan men w, gan sa toujou nan men w? Bon, kounye a. Oubyen menm lè w ap manje kounye a oubyen se yon nouvèl fòmil? Non, m pote gan paske m pa ka manyen plastik. Tout sa ki plastik, m pa ka touche l, m pa konn pou ki rezon. Bon, m ka di, m pa ka di m pa konn pou ki rezon, paske Letènèl montre ke menm se kòmsi li pral itilize menm kòm men pa l pou fè yon seri de bagay. Alò, m pa ka touche plastik. Se aprè m vin konnen pap la pa nan plastik tou, tout afè l se an nò, tout afè l se, li pa ka touche e anyen. Alò, mwen menm pou m evite touche tout sa ki plastik, m oblije mete gan nan men m pou m ka viv. Sinon, tout bagay toutotou de ou se plastik. Alò, pou m ka viv, m oblije mete gan nan men mwen. Si sa ta rive, ou touche yon plastik, sa ka rive w? Bon. Pa egzanp, ou ap fè yon lesiv, m pa konnen. Ou ap pral pran dlo nan boutèy dlo yo. Letènèl, avan l fè yon bagay, li pre, kòmsi li vin fè w abitye dabò. Sa vle di, si m touche plastik la la, se pa anyen m ap genyen kounye a. Ou konprann? Paske li poko manifeste. Li ap fè m abitye a pa manyen plastik. Plastik la gen dwa gon bagay ladan l ke li menm kreyatè a, menm jan l te di Moyiz, Ey, se mwen, kote w ye a sen, pa vin ak soulye w. Aktyèlman la, li fè m pran yon kay. Menm machin pa antre nan lakou a non. Kawotchou machin nan souye. L ap woule toupatou. Ou pa fè parking anndan lakou an? Non, kounye a se deyò m oblije mete l, paske li di li bezwen kay, kay li, sa vle di Letènèl, kay sa, sa m gen, m wè yon pakèt bagay ki ap fèt, e y ap fèt vrèman. Letènèl montre sa. Si m ap antre, se depi deyò a l montre m, depi nan gran baryè a pou m retire sandal mwen, wi. Anndan lakay mwen, m pap, se avèk chosèt, m oblije m mete ti chosèt nan pye m pou m, paske atè a gen dwa cho oubyen l frèt. Epi anndan kay la, nou m achte lòt ti bagay pou mache anndan pou atè a frèt. Sa se egzijans sa yo, se pou ou men pou pitit ou, Pitit mwen, tout moun, kèlkeswa moun k ap vin lakay mwen la, si w gen pwoblèm, si w gen mayas, si w gen pwoblèm sa yo, ou p ap ka antre. Gen moun ki ka wè se yon ensilt pou l al lakay pou l ap retire soulye. Non, oh non, non, non. Ki p ap dakò bagay sa. Si w gen krent pou kreyatè a, w ap oblije retire tout bagay. Ok, m ap dirèk, si se yon ofisyèl k ap vin kote w. Ofisyèl, ofisyèl, depi w rive devan m ou gentan, ou pa ofisyèl ankò paske se mwen k ofisyèl paske Letènèl mete m ofisyèl. Se mwen k ofisyèl e mwen k rèn peyi a e mwen k, e se avè m Letènèl ap travay. Paske menm leta la, sa m ap fè a la, leta pa menm konnen l menm. Leta pa ka fè l. Aktyèlman la, se mwen menm ki tèt peyi a. Peyi a pa gen tèt ladan l. Se mwen k tèt peyi a. Lòt kesyon m ap poze w, e ou gen pouvwa pou resisite lèmò, nèspa? Bon, Letènèl ki gen pouvwa pou resisite lèmò, se li menm lè l Men l ba w pouvwa la tou. Li ba w pouvwa la tou. Paske se madanm nou ye. Li pa ban mwen l non, e pa kòmsi li ban mwen l. Se li menm menm ki lè l deside manifeste a, l ap vin resisite mò jan l vle. Èske w fè sa deja? Non, nou poko fè sa. Paske li poko manifeste, li la. Li prezan, men li poko manifeste paske li gen yon jou presi, li gen yon dat. Se li menm ki pral, tout sa Bondye fè, tout gen lè yo. E lè. Èske ou mòtèl? Èske ou imòtèl? Èske ou etènèl? Ou wè ki mo m ta di? Èske moun sa, pa egzanp, mwen menm m ap pale la, m konnen m pa pou di pa mouri. Èske m ka di sa pou ou tou? Gen yon jou pou m konnen fò m rann dènye jou an la, dènye jou an fò m ale. Èske m ka di sa pou ou? Èske gen yon jou tou k ap tann ou? Se tankou nan yon sal datant nou ye, yo ap rele nou chak grenn pa grenn. Èske ou fè pati de lis sa tou? Non, mwen menm m fin mouri wi, paske tout kot, tout mouri pou m te mouri, m mouri deja, m mouri revini reenkane. Depi sou Èv rive sou Silvani, se dènye, Letènèl di m e dènye fwa m vin sou latè. Sa vle di. Silvani m ap gade la a, si yon moun ta viv 500 zan, 1000 an, l ap toujou la? Non, ban m di w, Silvani avèk tout 144 000 moun ki ap rete yo, n ap antre nan letènite jan w wè m nan la. Ou wè vwal mwen avèk tout 8 ki make enfini an. Letènèl di m tout sa m pral sèvi, li dwe gen 8 la ladan l. Enfini. Enfini. E pa yon bagay k ap janm fini. Wayòm ni an, se yon wayòm etènèl k ap ann Ayiti. Tout 144 000 lan, nou tout ki pral nan tout nan tout mond lan preche levanjil, n ap antre nan letènite tou vivan. Nou p ap mouri. Maladi pa pou ou. Le péché pa pou ou. M pa sonje depi kilè m malad non. Non men gen posibilite pou w malad de tout fason. Bon, m p ap di non paske sa rive m tou dènyèman la m pran yon grip. Granprèt Donald gen yon grip, men m met ajenou, pandan m te ajenou devan kabann nan, li di m priye pou li, m lonje men m sou li, men m ajenou. Ke Letènèl di m pa dwe ajenou ditou. M pa dwe mete jenou m atè. Paske se mwen k pou anlè, se mwen k reprezante l, se mwen k sou tè a kòm Dye, li di l ap fè m Dye sou tè. Alò, kounye a la, ou konnen grip la soti sou li, m priye pou li, l geri. M gen grip la, paske m desann pi ba pase l. Paske Letènèl te òdone m pou m pa bese. Gon ka ki rive, te rive Jezi Kris, m pa konnen si l te ka rive, si yon moun ta wè w epi li touche w, èske l ap retire yon fòs sou ou? Ou sonje yon bagay konsa te rive Jezi Kris? Li di gon santi gon pouvwa ki sot sou li. Èske si yon moun ta kwaze avè w, epi li ta depoze men l sou ou, èske w ap santi gon bagay ki detache sou ou? Wi, m ap santi l lè m rive nan dimansyon ke Jezi te genyen an. Ou poko nan dimansyon sa a? M poko nan dimansyon. Men w ap travay pou w rive la. Ah, m ap rive kanmenm paske m deja la. Dakò. Nan tout entèvansyon ou, swa nan rezo sosyo yo, gen de mo ou itilize souvan. Ou pale de reyенkarnasyon e rezirèksyon. Men m wè se de mo ki pa mache youn ak lòt. Ban m presizyon sou de mo sa yo, de konsèp sa yo, ki se pa menm bagay. Bon, reyenkarnasyon, nou pale de li. Reyenkarnasyon, nou vle fè tout moun konprann ke tout moun prèske, bon, majorite moun, nou reyenkarne. Paske Letènèl, tankou an nou di, Izrayèl, pèp Izrayèl la, Letènèl di m konsa ke se menm yo menm, sa vle di menm moun ou wè ki t ap di krisifye Kris, menm moun sa yo wè ki te nan tan Moyiz la, se yo menm ki vin nan tan Kris, se yo menm ki, kòmsi yo reyenkarne, yo reyenkarne, yo reyenkarne. Aktyèlman la a, nan mitan nou la a, se sa k fè plizyè moun vin konn kiyès yo te ye, y ap fè revelasyon, y ap jwenn, e yo menm y ap di, yo wè konbyen moun ki menm di men konbyen fwa yo vin sou latè. Se kounye a yo vin rekonèt reyenkarnasyon. Akoz de legliz, legliz pa t rekonèt reyenkarnasyon. Rezon k fè yo pa rekonèt reyenkarnasyon, yo menm, yo fè yo konnen y ap resisite, y ap monte nan syèl. Men ki se manti, pa gen moun k ap monte nan syèl. Tout moun ap rete sou latè. Se Letènèl li menm l ap desann vin jwenn nou, l ap vin renye avèk nou. Se sa k fè, kisa ki ta pral fè Ayiti grand pwisans? Kisa l ye? Se paske chèf ke Ayisyen pral genyen an, se Letènèl li menm. Menm si tout moun ap wè m s on fanm, m s on fanm se vre, men yon fanm ki gen yon gwo gason chita anndan l, ki se Yawe kreyatè a. Alò tout, li deklare, li gentan di m sa, tout sa m pral di a bouch mwen, tout pou fèt. Si m pa deside fè yon bagay, piga m di l, paske l ap fèt, fò l fèt. Egal, m oblije, kounye a la, menm pawòl m ap di, m oblije di yo avèk, modere bouch mwen, m pa di tout bagay, paske m pa vle, m se yon moun ki vrèman sansib, m renmen kriye, m renmen moun, m pa renmen moun fè moun abi, egal mwen menm m pa ta ka wè se mwen menm ki akoz de bouch mwen, yon moun ap tonbe nan yon seri de bagay. Men sèl bagay ki yon ti jan pa two klè pou mwen menm ki toujou ap swiv ou, m wè gen plizyè non, tanto ou se Imakile, Vyèj Imakile, tanto ou se Èv, tanto se Adan, tanto se Madan Soulouk, tanto se Madan Yawe. Sa k fè non yo chanje konsa? M wè w gen plizyè fasèt. Ebyen se reyenkarnasyon an. M pa gen tout non sa yo. Tanto se Mari, m pa konnen. Mwen pase non sa yo. Miryam. Ok. An nou di, gon premye fwa Letènèl voye m sou latè, men kòman Letènèl eksplike m li voye m sou latè. Lè li kreye Adan, Adan kounye a la li wè ke Adan sèl. Li menm Yawe kreyatè a, li te deja ap viv. E li menm li te akonpanye, li te gen madanm ni avèk li. Alò, lè l kreye Èv an chè, se lespri pa madanm ni ki espri k ap viv avèk li a, ki soti nan li ke li divize tèt li, li fè ke l vin gen konpay sa, li retire, li pran lespri madanm pa l la, li mete l sou Èv pou l viv avèk Adan, pou yo dirije latè kòm rèn e wa tè a. Men li menm li t ap toujou manifeste nan Adan sou latè kòm Dye. Men anpil moun pa vle konpran, pa konprann li, paske li di depi lè sa a, li menm a madanm ni, yo pa al nan relasyon. Sa vle di Letènèl dèzame te gen yon relasyon avèk madanm ni. Sa vle di Bondye vrèman moun ki soufri, se Letènèl ki soufri pou nou menm lòm. Paske li te fin kreye nou. Paske li, pi gwo sakrifis la se madanm ni li bay. Madanm ni, li bay vin sou latè. Sa vle di depi lè a li poko janm pran madanm ni. Se nan fen tan an, apre 6000 an, kounye a la li ap pran madanm ni bak. Men pou l pran madanm ni bak, li vle vin dirije. Alò pou l dirije, l ap vin dirije ak madanm li. Se sa k fè Kris te di, tout mansonj gen pou devwale, se paske yo ba nou anpil manti, gen anpil bagay ki fo nan Bib la, alò lespri de verite ap kondwi nou nan tout laverite. Se sa l ye, kit ou vle l, kit ou pa vle l, jan w wè m di w li a, se konsa Letènèl eksplike m li. M se yon moun ki tande vwa l chak jou. E l pral rive nan yon moman la, m pa bezwen fèmen zye m.